Kòman w rele zanmi? Pierre Moïse. Pierre Moïse. Ki kote w soti moun? Ki kote w ye? Pòtoprens. M soti Dèlma 33, ri Vaval. Depi konbyen tan w viv Okap? Mwen gen 2 zan depi m stab Okap. Se ki aktivite w mennen Okap? Mwen vann bagay brevaj. Limonad. Limonad. Sa vle di ou abite Limonad tou? Wi. Ok. Ou gen 2 demè, ou Okap, ou Limonad? Wi. Ok. E nou wè ou twouve w nan komisarya santral Kap Ayisyen? Se poukisa? Se nan lopital la. Lopital Jistinyen. Yo arete m, toujou al la leswa, sou non medsen ke se la sa m ye. Men, se pa ou fè tèt ou pase kòm medsen? Wi. Se ou fè tèt ou pase kòm medsen? Wi. Nou wè w gen song, nou gen blouz. Wi. E depi kilè w ap egzèse fonksyon bagay sa yo kòm tip Bon, m te jis doktè? Pran yon fòmasyon nan sekouris ki te dire anviwon yon mwa edmi. Ki kote? Pòtoprens, son seminè yo t ap fè. Ki kote lekòl sa ye, lekòl sekouris la? Non lekòl Dèlma 33 yo fè. Yo toujou fè Lekòl sa pa gen non? M pa sonje non lekòl la paske se fè se seminè yo te konn fè la, yo te konn fè l nan. Men ou gen diplòm kanmenm? Ou gen diplòm paske nan lekòl la se diplòm non? Non, m pa gen bagay konsa. M pa gen. Ok, ann retounen Okap. Yo arete w nan lopital Jistinyen Okap. Wi. Poukisa? Bon, se jis mwen lopital la, epi entèval 3 zè, medsen yo dòmi, mete yon tèt dlo sou mwen, mwen rantre m fè foto anndan, epi apre sa sekirite a wè m, li poze m kesyon. Li mande m nan ki sèvis m ye. M di l non, m pa nan sèvis. Anndan. Epi gen yon lòt eleman ki konn netwaye anndan, li di m toujou wè misye anndan wi, chak swa, misye genlè medsen li. Kounye a, nèg yo di m ale. Epi m soti deyò a, mwen achte 2 ze, epi m achte yon akamann, epi yon ti seren lavi, m rantre anndan, m chita. Pandan m chita, sekirite a retounen vin kote m ankò, li mande m nan ki sèvis m te ye. M di non, m te di sa deja, m pa nan sèvis anndan. Se jis m te vin, m toujou vin anndan leswa. Misye di m enben si se konsa. Lè w lopital la, se nan ki pati? Nan ijans lan ou demere nan ijans lan oubyen? Mwen jis rantre nan tout sal yo. Nan tout sal yo. Ou nan matènite, ou nan ijans, ou nan chiriji. Wi. M konn rantre m gade. Konsa gen bagay. Men lè w rantre kisa w al fè? M konn jis ap gade lè y ap travay. Konn gen bagay yo konn fè, lè m fini m al sou Google, m konn tape kèk bagay epi m tradui yo, m ekri yo nan kaye, m toujou ap etidye yo. Sa vle di, w al gade sa fè ou menm ou itilize yo tou? Bon, m pa itilize yo paske m pa gen. Men nou gade konvèsasyon w sou telefòn, kote w ap pale avèk moun, kote moun ap rele w dòk. Sa se ki sèvis ou konn bay moun sa yo? Ou di fi, ou di fi se metye, pa gen sèvis ou konn bay. Pa egzanp, moun nan gen dwa rele m, li di m regle l ba l pwoblèm, m di l achte tèl antibyotik. Se sa. Konsa tou, m ka di l kote w ye a, eseye al lopital pou konsiltasyon pou nou wè kisa pou fè. Pa egzanp, si yon fi ta rele w, di w règ li pa vini, sa w konseye l pou l achte, pou l fè? Bon, pou règ li pa vini, m ap mande l si se pa kis oubyen fibwòm li genyen. Ki dènye fwa l sot lopital, se lopital pou l ale. Se sa, se ki preskripsyon w konn ba yo? Non, m pa konn bay preskripsyon. Ou pa ba preskripsyon? Lopital, m ap di moun nan pou l ale. Sa k nan kou w la, kòman l rele? Sonn. Hein? Sonn. Sonn? Wi. Li pa gen lòt non? Nan langaj medikal la, li pa gen lòt non? Non, m pa konn Se sonn. Se sonn ou rele ou menm? Ok. E sa yo, se sa pou te fè? Sa se yon piki. Ceftriaxone. Sa bon pou enfeksyon, li bon pou doulè. Moun nan gen dwa gen doulè, li pran, konsa gen dwa gen enfeksyon. Se yon piki li fasil, yo konn ba ou l nan sewòm paske li ka fè w vomi, paske li fò. E ki kote ou jwenn kou sa? Ki kote ou jwenn kou sa, ou konnen sa li menm li bon pou ou? Fè rechèch. W ap wè m gon kaye la, m ekri, m toujou al gade tankou san ki wòl li jwe, kè a, ki sa l ye, ki sa si li, si yon moun genyen ki pa mache, ki ka ba w pwoblèm. Men èske lakay ou gen kote, tankou se klinik ou resevwa moun, ou resevwa pasyan? Non, m pa gen bagay konsa. Tankou e lè w jwenn moun ki gen pwoblèm, tankou ou jwenn medam yo, e sa ki di yo gen pwoblèm enfeksyon. Non, pifò moun m pale ansanm avè yo, se moun ki konn sou rezo a, nan telefòn. Depi kilè w ap fonksyone anndan lopital la? Bon, pou Sa gen konbyen tan? Konbyen mwa? Desanm nan m ale lopital. Depi desanm nan? Wi. Desanm nan m ale. Men yo repwoche w tou kòm moun ki konn pote ale afè moun nan lopital la, kòm telefòn, bagay konsa, paske yo di depi moun yo lage kò yo, ou menm ou fè moun yo ranje chita yo. Lojikman, malè a rive m, y ap toujou di sa. Men m pa janm al. Paske yo di depi yon moun mal chita anndan lopital la, ou fè danje chita l. M pa janm al anndan pou zafè moun mal. Paske m ka rive, mwen gen kèk bèl fi, m pale ansanm avè l, epi apre sa m fè ti foto, m pataje nimewo telefòn ansanm avè l.